Konprann wi. Gaspiyaj. Ou konn sa m renmen? M mande w yon bagay ou fè l talè a. Tcheke. Bon bagay. Bon bagay. Ah! Samba Ralph. Bon pa m ladann, bon pa rele, bon pa m ladann. Bon pa m ladann, bon pa m, bon pa m, bon pa m, bon pa m ladann. Bon pa m ladann, bon pa m ladann. Bon pa m, bon pa m, Lanmò 100 jou, gaspiyaj, dimiso, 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 medam dimiso, oh, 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 oh. Dimiso. Le flop. Dimiso. Le. Dimiso. Finalman. El Flota. Finalman. Finalman, bon bagay. Ah. Tcheke, van, van. Tcheke. Tcheke. Van. Ale kò. Fly. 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 Fly board. Fly. Fly. On fè fo fim. On fè fo fim. Tande dèyè, van tcheke. Tande dèyè, tcheke. Ayayay, ayayay. Bon. Monchè, sa fè m mal anpil dèske mwen wè prezidan Sendomeng nan ap pale jan l pale a, de ke li panse Ayisyen pa konn tradi an espanyòl, li panse se tout Ayisyen ki pa pale espanyòl. Enben, espesyalman liv sa a, m ap fè l nan bounda prezidan Sendomeng nan, pou l respekte Ayisyen kòmsadwa. M pral tradui pou nou, kòm mwen tande li t ap pale, li di ke Ayiti pa t dwe konte nan map monn lan, Ayiti pa t dwe gen negosyasyon a okenn peyi, ke li pa konnen Ayiti kòm zanmi l, li pa gen relasyon avèk Ayiti, ebyen, e li pa kè sa l ap di yo, Ayiti te mèt voye twoup Kanada, twoup Ozetazini, twoup Venezuela, li pa kè paske l deja gen bon militè, li deja aktive militè, li deja voye twoup militè nan fwontyè antre Sendomeng avèk Ayiti. Ok, men se gè wi misye dèyè pou l deklare avèk Ayiti, paske l konnen Ayiti gen anpil pwoblèm, l ap pwofite pou l ta abize Ayiti nan moman sa. Men mwen menm, mwen prè. Mwen prè pou gè a. Alaso, alaso, sa ki mouri, zafè a yo. M ap mouri avèk drapo sa nou wè dèyè m nan. M ap mouri avèk drapo ayisyen an. Mwen pa kè. Alaso, alaso, sa ki mouri, zafè a yo. M ap mouri ak drapo sa. Ou wè, zam sa ki nan men dwat mwen an, li gen 1000 bal. M konsève yo. 1000 bal sa a, mwen bezwen lage l nan bouda on Dominiken pou l respekte Ayisyen. Men si m mouri tou nan gè a, m ap mouri a drapo ayisyen m sou mwen. Konprann? Alaso, alaso, sa ki mouri zafè a yo, mwen prè mwen menm pou m al nan gè. Paske m wè se gè li anvi deklare avèk Ayiti. Ou konprann? Si Ayisyen yo pa t konprann sa l ap di yo, enben m tradui yo jodi a pou yo ka konprann sa prezidan Sendomeng nan ap di a. Li di li pa kè, Ayiti mèt voye twoup Kanada, li mèt voye twoup Ozetazini, li mèt voye twoup Venezuela, l ap tann yo, li deja voye twoup nan fwontyè antre Ayiti Sendomeng, li deja aktive lame l, li gen bon lame, li p ap tann twoup sa yo vini, l ap aji jan pou l aji. Enben mwen menm tou, m p ap tann twoup yo vini, m pral aji, m prè pou gè a. Si l pral deklare gè, mwen deside m mwen menm pou m patisipe nan gè sa a li pral fè a. Alaso, alaso, sa ki mouri, zafè a yo, m ap mouri anba drapo ayisyen sa a nou wè dè do m nan la a. M ap mouri anba drapo sa a. Mwen pa pè, m s on nèg brav, mwen prè pou gè a wi, mwen prè pou li. Si l vle deklare gè a, l mèt deklare l, m pral moutre l piman ak po a sa k pi pike. M pral montre l sa. Paske kapitèn Jozafa pa konn nan rans a vakabon. Mwen menm sèl m pral nan gè a, m pral defann Ayisyen yo. M pral desann vye frè m yo. Si m mouri pou drapo a, mwen mouri. Pou le drapeau, pou la patrie. Mouri è bo, mouri è bo. M chonje chante sa. Ebyen, lè prezidan Sendomeng nan panse pa gen Ayisyen ki konprann espanyòl lè l ap pale, ebyen, se, m pa konnen, se konnen l konnen ke e Kanada, Ozetazini, Brazil gen lè se alyans Ayiti yo ye. Li gentan di yo, Ayiti mèt voye yo, men li menm li prepare, se pou sa l gon bon militè nan mouda l pou sa l ap prepare pou sa, enben mwen menm m fout prepare m tou. Zam sa gen 1000 bal ladan l, m bezwen lage l nan bouda on dominiken pou m wè kisa l ap tounen. Ebyen men ni, men zam nan nan men m, m prepare pou sa. Oke, alaso, alaso, sa ki mou, zafè a yo. Li vide yon pakèt twoup nan fwontyè Ayiti a, enben mwen menm m prè tou. M prè tou, m ap tann dènye ti matou matou m nan, mwen menm pou m al nan gè a. Nou pa bezwen pè, kaptenn Jozafa la pou l sipòte nou. Si misye ap deklare gè, mwen m deside pou m al goumen an favè peyi m Ayiti pou m mouri anba drapo ayisyen. E m ap fè l, m ap fè l, m ap fè l. Paske yon peyi nou t ap kòmande de 22 zan, an 1922, nou sòti twoup ayisyen kite Sendomeng, twoup ayisyen antre Sendomeng an 1922, yo kite Sendomeng an 1942. Se timoun anba pye nou yo ye. Kounye a yo pa ka fè frekan avè nou konsa. Menm si ke nou gen pwoblèm nan peyi n, men nou pa manje anyen k frèt. Lè bagay la mare, nou tout ap met ansanm, kèlkeswa sa l te ye a pou n defann Ayiti. Paske sa Ayisyen nou ye. Sa Ayisyen nou ye, yo te ret avè nou, n ap toujou montre yo ke se timoun lakay nou yo ye. Oke, orevwa. Sa se dènye liv m ap fè nan mouda prezidan Sendomeng nan pou l respekte Ayiti. Alaso, alaso, sa ki mouri zafè a yo. Bye! Anviwònman w ye. Non, lòt nèg yo. Yo ki te tire, yo ki te tire mwen epi yo rale bat mwen konsa wi. Nèg sa yo al bò lakay mesye. Yo.